Chak ane, mwen toujou fete Lawouze Lakwa dènye samdi mwad novanm. Ou konn jwenn dimanch lan tonbe premye desanm. Sa vle di ke depi se dènye samdi mwad novanm se fèt Lawouze Lakwa. Ebyen ane sa, fèt lan ap tonbe 25, 26, 27 novanm. N ap di w ke lawouze li menm li chita sou rit petwo anndan vodou an. M ap envite nou tout ki se fan Milokan, nou tout ki se fan RL Prod nan fèt sa, nan dans sa, nan seremoni vodou sa, nan kokennchenn seremoni sa. E l ap tanmen a 8 è le 25, koulè blan, le 26 se koulè mov e nwa. Se lè sa nou pral touye tout bèt yo pou gede yo, yo menm pou yo kapab vin manje le 27 nan aswè, ki koulè an se mov e nwa. M se katriyèm jenerasyon vodou nan fanmi m e m se katriyèm moun ke Lawouze Lakwa danse nan tèt li. Lawouze Lakwa, ou pa jwenn li nan mitoloji vodou an. Sa vle di ou jwenn tipis, alovi, mazaka, ou jwenn yo tout nan mitoloji vodou an. Men lawouze li menm, ou pa jwenn li nan mitoloji vodou an, paske se yon gede ki sòti nan fanmi pa m. Pou yon moun genyen lawouze lakwa nan tèt li, fò l ta pitit zantray mwen, pitit ki sot nan trip mwen. Si se pa sa, ou p ap jwenn lòt moun gen lawouze lakwa. Yo, sa se popilasyon an ki rele lawouze lakwa ti milyonè a. Poukisa? Le pli souvan ou jwenn gede yo, se yo menm k ap mande. Lawouze li menm, li pa mande. E lawouze li menm, li pa manje. Lè lawouze travay pandan lannen an, kisa l fè? Li pran kòb li, li fè kado l lè l ap danse, lè l ap fete. Se konsa li menm li enjoy li. Men, lawouze achte bèt bay lòt gede pou vin danse, chante, fete avè l. Kòm gede se yo menm ki konn ap mande, lawouze li menm se li menm ki bay. Se sa k fè yo ba li on ti non ki rele lawouze ti milyonè a. Nou milyonè, nou lawouze, nou milyonè. Nou milyonè. Lawouze milyonè.